Epi mwen menm, men mwen menm menm ki renmen bèl fanm. Non men si e Bondye ki lage l nan mwen, se paske. E pa di m di l pap bon non. M di w mwen menm ki renmen bèl fanm. M pa di w sa Bondye ban m nan pa bon, e pa la m ye. M pa di sa l ban m nan pa bon. M pa di sa. Se yon bon fanm, bon kalite, moun k ap ka fè wout la avè m. Se li, Bondye pap ba w sa k pa bon. Men mwen menm, m konn sa m vle. M pa pral di Bondye fè chwa pou mwen. M fè chwa m, m al kote l. M fè l deskripsyon, m al lapriyè. M di Bondye men sa m bezwen nan vi m. M bezwen sa. Si w wè m poko prè pou w ban mwen l, lè m prè w a ban mwen l. M ap tann. Men pa prese, l di w Bondye, a m bezwen marye demen maten la, l di w enben oke m ap ba w madanm. Epi ba w li lage yon moun nan men w la. Men gwosè zòtèy li, li pa ka met talon kikit, li pa ka met soulye, men gwosè talon. M pa pran l. M pa ladan l mwen menm. M se yon moun ki klè. Ou reyalis, gen bagay ou pa ladan l. M pa ladan l mwen menm. M pa nan bagay konsa. Ou di Bondye, ou menm, men sa ou vle, ou dekri sa w vle a. Oubyen ou gen moun nan deja ou di, Bondye, wè moun sa, m vle l rete. M vle l rete avè m. Paske mwen renmen l wi, m santi l nan sans mwen. Si l gon bagay chanje l pou mwen, retire tout sa k pa bon nan men l paske m santi l nan sans mwen. M pa pral di Bondye ban m sa w vle. Non. M pa nan sa m sa vle a. Ou pa nan ba w sa w vle. Non, non, non. Bondye l ap bay yon moun ki pa konnen sa l vle. Ou al mande Bondye sa w vle, m konnen Bondye gon pil moun lakay li. Menm medam yo k ap priye tou. Si w al mande Bondye yon moun, di Bondye ban m yon mari. Bondye lage yon nenpòt moun nan men w. Nenpòt moun nan men w. Paske li bon bon mari vre wi, men nan gou w, se pa mari sa w t ap vle. Se yo ki t ap chwazi. Paske Bondye fè nou avèk lib abit, li ban nou aksè pou nou chwazi, nou ka fè chwa. Sa w di m la a? Nou ka deside chwazi. Donk, nou tande sa pwofèt la di? Wi. Non, fò w presize pou moun yo wi. Trè presi. Paske moun yo gon mòd lè y ap mande, Junior, an Junior gen bagay nan men l deja, m pa kwè l ap mande Bondye. E Bondye fè sa w ka fè pou mwen. Bondye m bezwen mari, m bezwen yon madanm. Oh, sa Bondye, e priyè sa Bondye egzose yo rapid. Ou wè priyè sa yo? Jodi ak demen. Manti. Oh. Men lè konsa, kouman w fè konnen Bondye k ba ou l vre? Paske se de li w al mande. Si w fè demand la, w di Bondye w bezwen yon mari, l lage yon mari nan men w. Men mari l ba w la, sèl lakay ou l ap ka ret avè w. Kote w pral ka prezante l? Ki kote w pral prezante avè l? Ou ret kite avè w lakay ou, epi wi, wi, mari w wè li sou chèz ou la, tou l gon sèl pye. Ou konprann mwen? Li pa gen senti, li pa ka kanpe. Epi lotè sa. E ou menm, men ou menm ki renmen nèg gwo. Ki renmen bèl pekto. Non, men ou konn sa m toujou swiv, men sa w ap di an gon pa de verite ladan l. Ou konn sa m toujou swiv, gen anpil nèg ki marye, wè fanm rèv yo an. Wè fanm yo te toujou vle marye avè l, tip de fanm yo te toujou vle pou yo marye avè l lan, se pa. Se sa k koz gen plis divòs wi nan mond lan. Nèg la te nan yon eta mizerab, kote l nan eta mizerab la, moun li vle a, moun de rèv li a, li pa chwazi marye avè l, epi baw Bondye leve l. Li te mande Bondye madanm nan avan, epi san l poko gen kòb. Epi l vin gen kòb. Lè w fin gen kòb, gen klas de fanm pou al mande pou genyen. Kounye a mwen menm si se mwen ki te marye w ap reziye w ak bakò la. Ou pap ka kite l. Si se nan legliz ou mare, bakò ou te chwazi, w ap ret a bakò la jiskaske w mouri. Ah, m pap negosye l avè w. Kounye a se sa k fè m toujou konseye jèn yo, se chache gen kòb avan. Paske depi w pap travay, ou pa ka gen fanm ke w reve a. Fò w ap travay. Pa fè sa, pwofèt la. Lapriyè, ou pral mande Bondye fanm ou reve a san w pa gen anyen pou fè. Fanm ou reve a, l gon maksimòm depans ke l gen ladan l. Gen de fanm ou wè, ou wè depans. Ou wè bay kòb. Gen de fanm ou reve genyen, ou wè pou fè l bèl. Ou wè fò gen posiblite, ou wè l pa gen dwa mache a pye. Ah pwofèt la wap byen pale, pale pou yo, ann ale, wap byen pale. Gen de fanm ou reve genyen, ou wè l pa, ou wè fi sa pa reve mache a pye, ou wè reve fò gen fò ba l machin. Ah si se entèl ki pral madanm mwen, gon jan m dwe kanpe. Men fò m gen sa yo avan. Men si se li m chwazi avan, m pa chwazi e sa m gen yo avan. M ap echwe. Kounye a lè m, kounye a m oblije m pran nenpòt fanm ki m marye paske m anvi gen madanm. Paske m bezwen moun lave rad pou mwen, m bezwen moun ban m manje, m chwazi nenpòt, epi men men Bondye pral beni m. Kounye a m vin yon òm dafè, m ap jwenn bèl sekretè k ap vin travay, se bèl moun k ap vin nan biwo kounye a ou pa ka prezante yo madanm ou. Men ok, èske la a ou pa ka pran madanm ou, ou fè l jan w vle a? Kounye a la l pral mande pou m fè peche. Kounye a m pral mete fo bounda pou li, fo tete, fo cheve. M pral, kounye a m pral refè yon moun. Tandike moun Bondye kreye w, li kreye w jan w ye a, ou ka ret konsa. Men si w gen kòb, kounye a l pral mande pou m fè dwòp depans pou m refè l jan m ta vle a. Pase, Menm lè w fè tout tan w ap makiye, w ap met mekòp, met plim je, lè w ap pase gason pa bezwen vire w. Depi w fin pase do w l ap gade. Ah, ou genlè renmen fanm gwo dèyè wi pas pwofèt la. Mwen menm, gason m ye. M se pwofèt. E pa tout gason. M pwofèt men m gason. Pandan m pwofèt la pa vle di m pa gason pou sa. Pwofèt la e gason pwofèt la. M gon seri de bagay m p ap chwazi tonbe ladan, m p ap antre nan yon seri de bagay, men m gason kanmenm. M konn sa k bon. M ka wè sa k bèl. Sa ou freo. Ou konn sa k bèl, ou renmen sa k bèl. Oh, pa gen moun ki pa renmen sa k bèl. M pa vle bèl la se sèl kay moun pou li fò l lakay mwen tou. M pa ka pou wè bèl nan men moun sèlman, men fò m tann m prepare bèl mwen. Donk, du coup, pou ou menm, ou panse ke pou on nèg gen fanm ou renmen an, fò tann ou gon on nivo, ou gen lajan, fò gen mwayen, fò gen mwayen. Donk, la ou dakò e ke pou gen bon fanm, fò gen kòb. Fò gen mwayen pou fè sa. Wi, men fanm nan pa oblije pou l avèk on nèg, fò nèg nan depann. Fanm nan pa mande sa. Fanm nan pa mande w sa. Se ou menm ki wè l dwe konsa. Li pa pral mande w sa. Èske ou wè pati sa? Ou ka reprann li mwen paske mesye yo banm bon. Gen mesye deyò a, lè yo gen fanm yo vle pou se fanm nan pou mande yo. Non fanm nan pa bezwen sa. Fanm nan pa pral mande w sa. Ou wè nesesite. Si w gen yon fanm ou renmen fanm lan ou wè tout sa l merite. Li pa oblije ap vin di w m bezwen sa, m bezwen sa. Ou wè fanm de rèv ou a, fanm ou reve genyen an, ou sipoze fè l alèz. Paske tout nèg ki renmen bèl fanm jalou. Si w jalou. Fò w prepare, fò w aranje w. Fò w pa kite fi a pral mande nèg woulib. Fò w pa kite l dèyè moto toutan. Fò w pa kite se li ki pral travay avèk yon patwon. Si w jalou, ou renmen bèl fanm. Si w pa gen, se madanm ou ki dwa sekretè w. Li gen dwa ap travay, men si sa yon patwon l ap travay, w ap gade l wi. E defwa gen de òf patwon ap fè l ou p ap ka di anyen. Gen de òf, a yo sa ke fò w travay pou w gen kòb. Se sa ke m konseye tout jèn gason, depi se pa nan gang ou antre, se pa al kenbe zam pou fè move zak, travay anpil. Anvan w pran madanm avan, se chache gen kòb avan. Se kòb avan madanm. Paske ou pa pral fè pitit pou al kite timoun nan nenpòt jan. Se nan fè pitit. E tout ti gang ou wè nan lari yo se pitit pwotestan. Yo fèt mal. Wi yo marye, yo di ple miltipliye. On madanm. Ou Jezi! Imajine on machann pen ki gen 10 pitit. Pwotestan, sè pwotestan. Ki pap met kapòt, 10 pitit. Kisa, youn pral lekòl, rès 9 la pral nan gang. Se nan legliz wi koripsyon an rete, lan anndan legliz e la k gen plis dezòd yo. Kou jodi a m di sa la pou pwotestan m dwe mouri, m pa dwe pale konsa. Paske yo pa abitye tande verite, moun legliz pa gen dwa ap di verite k ap pase anndan. Lè w di l ou pa dwe di l. Yon machann pen, yon machann chabon ki gen 15 timoun ki abite nan yon geto, di m konbyen k ap pral devni sitwayen. Gen yon grenn kanmenm ki pral fè gang. Gen yon grenn k ap gen santi, gen nèg k al gang se pou manman l. Paske l wè manman an fè l, li pa vle manman pase mizè, l al chache lajan fasil pou l ede manman. Epi baw, li vin chèf gang nan tèl zòn. Pitit sè pwotestan, pitit dam misyonè, pitit moun k ap ranpli. Lè manman yo ap ranpli nan sou chè a, yo menm yo dèyè y ap brase moun, y ap fouye moun. Se konsa. A vle di anndan legliz pa gen anpil moun k ap di verite. E depi w di verite legliz ou kreye ènmi. Mwen menm m pa pè pèsòn. M pa pè pèsòn se sa k fè m pa gen zanmi, m viv sèl. N ap pran dènye poz nou, n ap tounen tousuit apre. 3. A peye kliyan. Kliyan fache. Mwa. Pi gwo pwoblèm. Biznis kraze. Mwen fini bouch ou. Hehey gade de egare. Se an 2021 nou ye wi. Nou pa konnen bòlèt se sou selilè sa jwe kounya? Avantaj bòlèt la, se nan li sa l ye bebe. Fè. 3 888 dyèz. Lisa se pwosperite an tout libète. Sunrise ap konekte Ayiti avèk Miami. Pasaje Miami yo ap gen plis chwa paske Sunrise ap fè Miami Pòtoprens 4 fwa pa semèn. Nouvèl la poko fini, Sunrise ap fè 4 fwa pa semèn Miami Okap. Tout vòl sa yo dirèk wi silvouplè, ale retou nan yon bèl avyon Airbus A320. Sa vle di bon jan konfò pou yon bon pri. Pasaje ki bwale Okay, Jeremi, ou ka fè yon sèl rezèvasyon sou Sunrise an pasan pa Pòtoprens epi w lakay ou. Kontakte ajans de vwayaj ou pou gen tout enfòmasyon sou orè vòl yo, sou pri tikè yo epi fè rezèvasyon w. Oswa rele n nan 509 28 11 22 22 ou sou lòt bò dlo se 877 577 13 53 oubyen vizite nou sou www.sunriseairways.net. Toujou bò kote w depi 10 an. Pou w ka toujou ret konekte ak Gaby Show, abòne a chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo yo sou Gaby Show HT. Pierre Jean, yeah! Gaby Show tounen aprè poz lan nou gen pwofèt Mackenson kap byen pale la byen pale ou konprann ap byen pale bèl emisyon m kontan bon ok pwofèt Mackenson donk sa vle di ou menm nan nan doktrin paw lan ou pa dakò lè yo di w kwase miltipliye latè. Nan Nan. Ou ka okipe yon timoun ou fè yon timoun. Ou fè yon timoun. Ou ka okipe 2 timoun, ou fè 2 timoun. Men kounye a, èske ou dakò avèk planing oubyen avòteman? M pa dakò avòteman. Paske yo di w ni planing se avòt, se peche, fè planing se peche, avòteman se yon vi ou retire, se peche. M pa dakò avòteman. Men m pou planing, m pou prezèvatif. Twòp mizè. Jodi a 95 pousan timoun ki nan peyi a timoun ki sot anndan legliz. Si legliz te gon strikti, jodi a nou pa tap gen gang non. Ki kote yo prezante yon timoun nan legliz? Ki bò yo batize l legliz? Ki bò manman l te konn mache avè l legliz? Si l pran lari se paske legliz pa konn kòman pou l ankadre yo. Yo twòp. Men si chak fidèl te fè yon grenn, yo te fè 2, yo te fè abstinans, oubyen yo te fè planing, yo te jere sa. Paske doktè pa ka di n fè yon bagay pou n di l non. Doktè pa ka di yon bagay bon pou nou pou n di l non. Wi men pa bliye, yo wè doktè an ka di yon bagay, men legliz lan di yon lòt, so se legliz lan y ap koute. Paske se nan pastè a yo kwè. Ban m di w, limanite egziste Avan Jezikri, avan mond lan. Bondye te kreye avan. Bondye te la avan. Li te nan, li te la depi avan limanite. Li gen sèl Jezikri kòm pitit. Sa vle di kisa pwofèt la? Li menm ki kreye tout bagay, li ki bay lajan, li ki bay lò, li ki bay dyaman, li ki bay tout sa k genyen, li gon sèl pitit. Poukisa l pa t fè plizyè pou l, pou l, pou l, pou l, pou l, paske l ka okipe yo? Bon l ka okipe yo pa fè plizyè nou menm malere nou bezwen fè nou bezwen Bondye fè abstinans nou menm nou pa ka fè abstinans Bondye fè yon sèl grenn li fè yon sèl grenn nan vin mouri pou nou pou l ka sove nou aprè l repran afè l ankò mete bò kote l nou menm nou la n ap pleple nan bon li menm ki kreye tout bagay yo l fè yon sèl epi nou menm nou la nou plede fè pitit. Pase yo di w sa yo di w e pitit se byen malere. Pitit pa byen malere, e kabrit ki byen malere. Ou gon kabrit li fè 4 pitit ou vann ou fè ti kòb la ou jere yon lòt bagay. Kabrit e bèf ki byen malere. Kòman pitit byen malere a? Pa ki mwayen? E sa yo konn di wi. Èske w pa konn tande sa pwofèt la? Èske w pa konn tande yo di pitit se byen malere? Nan peyi, nan, pa, pa Ayiti. Se Etazini lè moun fè 3 pitit, yo ba w èd. Se pa Etazini sèlman, Kanada. Bon, Kanada, yo gon moun, yo gon kòb yo ba w chak mwa. Chak mwa. Pou timoun nan. Bon, Ayiti, mezanmi. Menm lopital la ou pa ka peye. Dèyè timoun nan fèt ou pa ka ba l yon bwat lèt. Kounye a pandan nan pri bwat lèt li la pou moun fè 4 timoun. Sa vin rann pa gen moun ou ka fè konfyans non. Ou pa ka konfye pèsonn moun. Nan anyen ke ou ba l jere l ap fè kout mal taye pou timoun wi. Gon pil moun k ap vòlè la k ap fè yon pakèt mwa kout mal taye ou pa ka fè konfyans. Koze timoun, yo gen twòp timoun. Fòk yo pran swen yo oblije ap pran sa k pa pou yo. A yon nèg ki gen rich, yon nèg ki milyonè, ki tout kreye tout mond lan pou kò l, li fè yon sèl pitit. Epi nou menm, malere ki nou pa ka menm manje, menm bon kay nou pa gen pou nou rete, nou fè 12, nou fè 6, nou fè 5. Paske e jodi an li kòmanse depi anndan legliz lan, paske pastè a ki se pwotestan, li fè w konprann ke legliz. Li fè w konprann ke legliz di e ke se kwase, miltipliye latè, depi w fè pitit, depi w ansent, se fè pitit la. Ou pa ka nan met kapòt, ou pa ka nan fè abstinans. Bon, si kapòt se peche, planin se peche, abstinans se peche, tripotay kisa l ye? Pale moun mal kisa l ye? On moun ki rayi moun kisa l ye? Tout pa fèt pou pa genyen yo, lè legliz la pa genyen yo? Pa gen moun ki gwo kè nan legliz la? Èske Bondye touye yo paske yo rayi moun? Èske Bondye touye yo paske yo pale yon moun mal? Enben nou fè peche. N a mande padon. Wi, m peche, m mande padon, m fè l fè planin epi m mande padon. Seyè, m mande w padon paske m fè madanm nan fè yon planin, m pa ka okipe timoun yo. M pa al pale moun mal, m gen yon seri de peche m pa fè. M pa nan tripotay, m pa nan pale moun mal, m pa nan veye afè moun. An, tripotay se peche? Oh! M pa konnen pwofèt. Tripotay se peche. Pale moun mal se peche. Veye sa k antre nan sa k pa gade w se peche. Veye afè moun se peche. Adiltè se peche. Adiltè se peche. Fònikasyon se peche. Fè planin se peche. Non, anpil peche yo. M fè youn. M marye, m bay madanm nan fè planin. Piske yo pa touye m pou pale mal, m pa pral pale mal. Menm jan yo pa ka touye m pou planin nan tou. Ok. Dayè si m peche, m pa peche kont moun, m peche kont Bondye, m pa peche kont pastè a. Sa pastè a ye? Yon pastè pa ka padone peche m. M ka fè yon bagay k ap deranje m, antanke m gen bèje, m al esplike l yon bagay ke m te fè, ke m p ap refè ankò, priye pou mwen paske m pa chwazi refè l ankò. Men se Bondye ki pral padone peche a. Ban m di w. Yo renmen, gen bagay yo konn di, yo renmen di moun pwotestan yo, pandan w wè yo pwotestan, tank yo fè ougan. Tank yo mache kay ougan. Lontan, avèk mwen menm ki pou vin genyen la, ki ka fè tout bagay, pwotestan pa tèlman al kay bòkò. Men, nèg ki advantis, ki batis, yo p ap vin kote m nan legliz la pandan m gen jèn, y ap vin nan biwo m. Fidèl yo ap vini. Lontan, yo te konn mache vre. Pase gen de pwotestan k al marye ki te konn sèvi dyab, k al konvèti san yo pa mare baka, san yo pa mare espri yo te konn sèvi a, espri a vin fè yo pa ka fè pitit. Kounye a, menm lè yo legliz y ap ranpli, yo oblije al kay bòkò pou yo ka fè pitit. Avèk mwen menm yo vin genyen la ki pwofèt, ki wè tout bagay, ki ka regle tout dosye, yo vin pa al ankò. Lè yo pa t gen, yo te konn ale. Kòman, sa vle di ou se ougan yo? Bon, m se pwofèt yo. Ay, m ka fè tout bagay. M pa ougan yo non, m se pwofèt yo. M ka fè tout bagay. Bon, ban nou, pa, ok. Ou konprann sa m vle di a? M konprann sa w vle di. Èske m ka di pwofèt, èske sa, èske m ka di pwofèt la al ka ougan? Non, pwofèt la p ap ka al ka ougan. Men pa kont. Paske li ka fè travay ougan. Li ka fè l. Enben, èske. On ougan ka fè travay mwen an tou, wi. Enben donk, ou, m ka di, ou se yon ougan update? M pa update. E pa yon ougan update. Se pa sa mo a vle di. Èske m se pwofèt? Sa Ou gen menm talan avèk yon ougan? Se pa, talan yo diferan. Nan ki sans? Men nan ki sans? Ou ka trete moun malad. Ougan li menm li. Ou wè pou moun. Sa vle di, m ka vin lakay ou la, m di w fè yon ti limyè mwen. W ap wè mwen. Men pa kont, m p ap bezwen yon vè, ni yon gode, ni yon kat, ni yon asyèt, ni yon bagay. Ban m di w. M ap jis priye epi m fè analiz la. Ou wè sa m di w la? Pase ou p ap vin nan biwo m pou pran yon tèt mò, pou yon chèz, pou wè mouchwa, pou pa p wè sa yo. Sa vle di gen yon pakèt diferans. Sèl lapriyè, sèl Bondye ki ka voye yon mari pou li. Epi ou menm, w al di Bondye ban w madanm, epi sa l te gen nan tiwa l la, epi l rale hlip. Li lage l nan kòlèt ou. Epi mwen menm, men mwen menm menm ki renmen bèl fanm. Non men si e Bondye ki lage l nan mwen, se paske E pa di m di l p ap bon non. M di w mwen menm ki renmen bèl fanm. M pa di w sa Bondye m nan pa bon, e pa la m ye. M pa di sa l ban m nan pa bon. M pa di sa. S on bon fanm, bon kalite, moun k ap ka fè wout la avè m. Se li, Bondye p ap ba w sa k pa bon. Men mwen menm, m konn sa m vle. M pa pral di Bondye fè chwa pou mwen. M fè chwa m, m al kote l. M fè deskripsyon, m al lapriyè. M di Bondye men sa m bezwen nan vi m. M bezwen sa. Si w wè m poko prè pou w ban mwen l, lè m prè w a ban mwen l, m ap tann. Men pa prese, l di w Bondye, a m bezwen marye demen maten la, l di w enben oke m ap ba w madanm. Epi ba w li lage yon moun nan men w la. Men gwosè zòtèy li pa ka met talon kikit, li pa ka met soulye men gwosè talon. M pa pran l. M pa ladan l mwen menm. M se yon moun ki klè. Ou reyalis, ki bagay ou pa ladan l? M pa ladan l mwen menm. M pa nan bagay konsa. Ou di Bondye, ou menm, men sa ou vle, ou dekri sa w vle a. Oubyen w gen moun nan deja w di, Bondye, wè moun sa, m vle l rete. M vle l rete avè m. Paske m renmen l wi, m santi l nan sans mwen. Si l gon bagay, chanje l pou mwen, retire tout sa k pa bon nan men l paske m santi l nan sans mwen. M pa pral di Bondye ban m sa w vle. Non. M pa nan sa m sa vle a. Ou pa nan ba w sa w vle. Non, non, non. Bondye l ap bay yon moun ki pa konnen sa l vle. Ou al mande Bondye sa w vle, m konnen Bondye gen yon pil moun lakay li. Menm medam yo k ap priye tou. Si w al mande Bondye yon moun, di Bondye ban w.